Mwen pa ka eksplike jan palè syèl la ye, men m konnen lè m rive, mwen p ap yon etranje. Ak yon souri Jezi va di mwen byenvini. Pòt syèl la va louvri pou mwen. Pòt syèl la va louvri pou mwen. Depi nou tou piti, nou toujou tande moun ap anonse Jezi ap retounen. Sepandan, èske koze sa a nan Bib la? Ann wè sa kounye a. Doktrin oubyen ansèyman retou Kris la se yon gwo moso nan Labib. Li tèlman enpòtan, lè nou gade nan Nouvo Testaman an sèlman, si kesyon fèt yon lòt fwa parèt nèf fwa, mo batèm lan vini 20 fwa, anben tèm retou Jezi a soulinye plis pase 300 fwa. Epi, menm jan pwofesi Ansyen Testaman te bay sou premye vini Kris la yo, yo gentan akonpli alalèt, menm jan an tou, tout pwofesi ki bay nan tout Bib la konsènan dezyèm vini Kris la gen pou akonpli kanmenm e yo kòmanse akonpli alalèt. Wi, Jezi ap retounen. E retou Kris la, daprè le pretribilasyonism, ta genyen de faz ladan li. Premyèman, Jezi ap fè yon parèt nan lespas pou anlve e sove legliz la nèt ale. Lè sa a, tout lòt moun yo va rete pou tribilasyon. Dezyèmman, l ap fè vrè tounen li sou latè avèk sen yo, kote li va depoze pye li sou mòn Oliv yo, daprè Zakari 14, vèsè 4, pou li kapab, dabò, sove Izrayèl ak mati yo, answit, jije nasyon yo, e anfen, tabli wayòm 1000 ane li a sou latè. Vrè retou sa a ta sipoze fèt aprè 7 lane tribilasyon ki dwe kòmanse aprè anlèvman legliz la. Anben, se nan premye faz retou a nou te vle ateri nan kad etid sa a, kidonk anlèvman legliz la. Anlèvman legliz la se yon etid ki fè pati yon seri etid eskatolojik oubyen yon chèn etid sou evenman dènye tan yo selon le pretribilasyonism. Wi, etid sa pral manyen dosye anlèvman legliz la, kote nou va fè tantativ reponn a sis kesyon ki gen rapò ak zafè anlèvman an. 1, Kisa anlèvman legliz la ye? 2, Ki lè anlèvman legliz la va fèt? 3, Ki moun ki va anlve? 4, Kijan anlèvman legliz la va fèt? 5, Ki bò legliz va anlve pou ale? 6, Poukisa anlèvman legliz la va fèt? Etid sa a, se mwen menm sèvitè pastè Roldy Telasco ki va prezante w li e ki va ede de ma femme, mon épouse, Camphaniz Gérard Telasco. Nou espere ansèyman sa a va ede w reveye nanm ou epi prepare kè w pou vini Jezi a nan lèzè pou anlve legliz li. Nou priye pou pawòl sa yo tounen yon sous benediksyon pou lavi w. Se pou Sentespri ranpli w e oryante w. Bòn edifikasyon. Kisa anlèvman legliz la ye? Legliz ki se yon asanble ke Dye mete apa pa rapò ak sistèm mond sa a, ap tann yon evenman de predileksyon. Se evenman ki va rache li absoliman de mond sa a, jan li di nan 1 Tesalonisyen 4 vèsè 17 la. Apre sa, nou menm ki va vivan toujou, lè sa a, y ap vin pran nou, nou menm ansanm ak moun ki sòti vivan nan lanmò yo. Y ap mete nou sou nwaj yo pou n al kontre Senyè a anwo a. Konsa, nou tout n ap toujou ansanm ak Senyè a. La a, apot Pòl di nou va anlve, selon tradiksyon franse a, men an grèk li itilize mo harpazo, ki vle di sezi, rache, vòlè, ravir. Se menm mo sa a ke Lik te anplwaye nan sikonstans batèm enik etyopyen an nan Travay 8, 39 la pou di jan Sentespri te fè Filip disparèt, te sezi li, mennen l ale Azòt al evanjelize. Pòl te itilize mo sa a tou nan 2 Korentyen 12, vèsè 2 a 4 la, pou di kijan li te ravi oubyen transpòte nan twazyèm syèl atravè yon vizyon. Enben, mo apazo a itilize pou pale de anlèvman kretyen yo nan syèl la. Kris, tankou yon leman, va atire nou, oubyen nou ta di, li va sezi nou, rache nou sou vye bout tè sa a. Chèche vrè kretyen, ou pa jwenn, paske yo ale lakay Papa yo. Yo pa wè yo, paske yo se sitwayen syèl, paske nou se pasaje sou tè sa a. E se rezon sa a ki fè Pòl konseye nou pou nou konsole nou oubyen ankouraje nou ak pawòl lespwa anlèvman legliz la, daprè 1 Tesalonisyen 4 vèsè 18. Wi, ou dwe sonje, se yon pwomès ki sèten paske se Senyè Jezikri menm, tèt legliz la, ki fè nou pwomès sa a, li pa konn bay manti, kote li di nan Jan 14 vèsè 1 a 3. Lè m a fin pare plas la pou nou, m a tounen vin chache nou. Konsa, kote m a ye a, se la n a ye tou. E Pòl pral ajoute nan 1 Korentyen 15 vèsè 52 a pou di. Avan nou bat je nou, lè dènye kout klewon an va kònen, moun ki te mouri deja yo va leve sòti vivan pou yo pa janm mouri ankò. Apre sa, nou tout nou va chanje fòm. Mentnan, kite m enfòme w ke anlèvman legliz la pa yon fè izole dan listwa. Se pa yon evenman ki etranj nan listwa limanite, paske nou jwenn ka twa lòt moun ki te anlve. Dabò, Enòk te anlve, daprè Jenèz 5 vèsè 24. Answit, Eli te anlve, selon 2 Wa chapitre 2 vèsè 11. E anfen, Jezi te anlve, daprè Travay 1 vèsè 9. Donk, se pa premye fwa moun ap anlve nan listwa lòm. Sèlman, jou sa a, se va vrè kretyen nan tout nasyon, sou tout latè ki va vòltije. Se va yon rasanbleman nan nivo entènasyonal. Ou kwè w ka imajine kalite evenman sa a nan tout peyi, nan tout biznis, nan machin, nan lari, nan avyon, moun pran disparèt yon sèl kou? Va gen yon boulvès dan lemonn antye, kote madanm ap chèche mari, pitit ap chèche papa, mezanmi bagay la va terib. Ou kwè ou janm fè w yon lide de zafè a? Ki ka yon avyon, pa egzanp, k ap vwayaje sòti Ayiti ale Etazini, epi avyatè yo se kretyen. Epi, voup, Jezi vini, avyatè yo disparèt, yo anlve. Ou pran machin pou ale Pòtoprens, epi foup, chofè a ki se kretyen, li anlve. Y ap chèche l, yo pa wè l. Chofè taksi moto a, li foup, li disparèt. Ti frè sa, pa egzanp, yo te konn imilye nan fanmi an, li pa t gen mwayen pou l monte avyon tou. Sepandan, li fè pi bèl vwayaj ki janm egziste a. Ti sè sa yo te konn trete de tèt mare, men li pèdi pye li pou li ale erite, pou li ale pran posesyon, pou yo ale mare tèt li ak yon bèl kouwòn nan syèl la. Sèlman zanmi m, kesyon n ap poze w, èske w janm gen paspò lafwa ak repantans? Èske w te janm gen viza Jezikri kòm sovè pèsonèl ou? E èske w te janm gen tikè Sentespri? Sinon zanmi m, ou p ap fè yon pa nan vwayaj pou syèl la. Anben, degaje w! Ke ou se payen deyò, ke ou se payen anndan, k ap chofe ban legliz lokal, degaje w, chape nanm ou, pran Jezi! Dayè, fè wè pa dire. Degaje w, asire syèl ou. Degaje w pou sove nanm ou, paske legliz pa lwen anlve. Paske Jezi ap retounen.